Tout moun, jodi a, si ou se moun ki te fè pati Emini FX, gen bòn nouvèl pou ou. Jodi a, w ap vini sou website ki di eminifxreceivership.com, w ale kote ki gen update contact information, ou mete kontak enfòmasyon, si w vle, si w pa sonje user, ou pa bezwen mete l, men sonje trè enpòtan pou mete email ou, epi ou soumèt li. Jodi a nou 12 out 2023. Le 10 out 2023, genyen yon aktyalizasyon ki fèt nan case la. Kote receivership la li jwenn otorizasyon pou li kòmanse idantifye moun ki te kontribye. Sa trè enpòtan pou nou konprann. Nou sonje lè an 2022, an me, te genyen yon gwo eskandal ki te fèt, kote nòmalman nou te tande genyen Eddy Alexandre, Eddy Alexandre, ki te li menm ki te CEO, fondatè platfòm sa ki rele Emini FX. Mentnan, sa k vin pase, platfòm nan vin fèmen, lajan, yo bay lajan, antite k ap jere lajan, se li menm ki rele receivership. Receivership la, li ale nan kot, m pral montre nou enfòmasyon, lè w ale sou website receivership la, menm w ap jwenn. Men dokiman yo, nou wè dat sa, sa se 10 out 2023. Nou pral di w kisa pou fè pou pèmèt ke receivership la li idantifye ou menm kòm yon moun ki te kontribye. Se sa receivership la pral fè. Men dokiman la, se yon dokiman ki gen 15 paj, se yon dokiman legal, se pa yon dokiman ki envante, nou tyen aske nou pataje l ak tout moun ki fè anpil defisi, ki te mete lajan yo nan Emini FX. Men kisa l di, m ap li premye pati a. Men kisa li di, se yon order. Order sa vle di se yon desizyon jij la pran, li òdone moun ki resevwa lajan. Sonje byen yo te retire tout lajan an nan men Eddy Alexandre, yo te retire lajan an nan men Eddy Alexandre, sou kontwòl Eddy Alexandre, yo te bay yon receivership li. Receivership la e pa yon moun, men se yon enstitisyon ki dirije pa yon moun. Egzakteman receivership dosye sa a, sa vle di moun k ap jere lajan sa a, li rele David Castleman. Ok, mentnan li t ale nan kot, kot la li ba li yon otorizasyon, li ba l otorizasyon pou l kòmanse idantifye moun ki te kontribye nan Emini FX. M ap li l pou nou, m p ap li tout, m ap soulinye gran pwen enpòtan yo, epi m ap di nou kisa pou nou fè pou nou gentan idantifye tèt nou, pou nou pèmèt ke risivè a li idantifye nou. M pral li tit la pou nou. Men sa tit la di. Yo bay receivership la, yo apwouve li pou li kòmanse pwosede pa verifikasyon de itilizatè ki te kontribiye e ki te retire nan Emini FX. Sa fòk nou byen konprann li. Tout tranzaksyon te fèt nan Emini FX, yo pral kòmanse idantifye. Receivership la, li pral kòmanse kolekte enfòmasyon pou l kòmanse idantifye. Gen moun ki gen dwa di, bon, lòske yo te fenk bay receivership la Emini FX, li te voye email bay kèlke moun. Nou pral pale sou sa tou. Nou pral di w kijan pou ou menm pou pwosede pou pa pèdi tan. Pase yo pral kòmanse idantifye moun ki gen kòb nan Emini FX, sa ki soumèt enfòmasyon yo avan, y ap kòmanse verifye yo avan. Epi lè yo vin verifye moun sa yo, fò yo verifye ki si se moun ki otantik. Mentnan yo pral etabli yon pwosedi. Lè yo fin etabli pwosedi la pou yo wè si li nesesè pou yo ba ou lajan y ap ba ou a. Men, gen anpil bagay pou nou konprann lòd sa a, otorizasyon sa a jij la bay. Li bay receivership la Konsènan Eddy Alexandre ki te kolekte lajan anpil milyon e ke menm Eddy Alexandre li deklare ke li koupab, mentnan receivership la, wòl li se sa a menm, wòl li se pou li lajan benefisyè yo te envesti a, se pou li jere lajan an epi pou li fè si ke lajan sa a, li kenbe lajan an, li administre l pou jis lè jij la te ba yo otorizasyon pou yo te konnen kisa yo pral fè avèk li. Mentnan, n ap retounen pou nou li, pou nou feyte premye, dezyèm, twazyèm paj la pou gen kèlke bagay enpòtan. Mentnan, tit la, se li menm w ap jwenn nan premye paj la. Mentnan, nou prale nan sa ki enpòtan yo. Sa ki enpòtan, m pral ba nou enfòmasyon m te wè nan paj 3, 4, 5. Ok. Mentnan, nou sonje ke lajan yo, oubyen jan yo te bay Eddy Alexandre lajan yo, gen lajan ki te resevwa pa mwayen Bitcoin. Moun sa yo te voye l dirèkteman. Te gen cash tou. E la, sa vle di nou pral fè plizyè emisyon. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen enkyete w, nou pral dirije w pazapa. N ap di w kijan pou ou fè claim ou, kijan pou w antre sou sistèm nan, kijan pou w antre sou platfòm nan. N ap dirije w nan pwosesis sa a pou pwochen 90 jou yo. Nou pral di w poukisa 90 jou. Ok, sa se fason lajan yo. Mentnan lajan sa yo, jan yo tale a, sa vin fè ke pral gon pwosesis diferan pou receivership la, li idantifye moun yo. Ki tip de moun? Moun ki te kontribiye. Sa vle di yo pa konsidere ke se yon envestisman moun yo te fè, paske pou envesti fò gon pwodui, fò gon bagay, fò genyen yon tip de biznis k ap mache, k ap bay enterè. Yo jije ke sa e pa t yon envestisman, paske Eddy Alexandre pa gen anyen l t ap fè ke resevwa sa l ap resevwa a, moun ki la avan l ba yo, daprè sa yo di, se pa mwen menm ki di l, e ke menm Eddy Alexandre li deklare tèt li ke l koupab. Ok. Men e pa la dosye a ye, kounye a nou plis wè kijan nou pral gade kijan pou nou ranpli fòm nan, kijan pou nou pèmèt ke yo idantifye nou. Men, avan m montre nou sa, m prale nan paj 5 la, m te wè yon enfòmasyon ki trè enpòtan, m ap di nou sèlman sa ki pi enpòtan yo. Mentnan, sa ki pi enpòtan an, se tranzaksyon yo. Tranzaksyon ou te fè sou Emini FX, se sa yo, receivership la, li pral, e sa k rele verifikasyon, verifikasyon de itilizatè. Si w t ap itilize Emini FX pou te fè tranzaksyon, ni lè w te voye lajan ale, ni lè ou te wetire lajan, se sa yo receivership la pral verifye. Sa se premye etap yo pèmèt li pou l antre an kontak avèk moun ki te envesti lajan. Ok. Tranzaksyon yo, se tranzaksyon ki te fèt, ou depoze lajan sou Emini FX, oubyen ou bay Eddy Alexandre lajan, oubyen ou te bay yon moun lajan, gen moun ki pa konnen teknoloji pou yo fè bagay sa, yo te bay yon moun lajan. Ti pati sa a pral konplike, n ap fè yon emisyon espesyal. Nou pral fè yon edisyon espesyal sou moun ki te bay yon moun yon lajan pou l te bay Eddy pou li. Sa a se yon lòt ti dosye yon ti jan konplike. Ok. Mentnan, tranzaksyon sa yo nou te konn login, nou te konn access, jan nou te konn access Emini FX, yo bay resivè a lòd nan menm jan nou te konn access Emini FX la pou li kreye yon lis. E sa log la vle di wi. Pou l kreye yon lis jan a baz de jan li pral resevwa enfòmasyon yo nan men moun ki t ap moun ki t ap itilize Emini FX ki t ap kontribiye oubyen ki te wetire lajan. Jiska prezan, m poko rive vrèman kote m vle rive avèk nou an. Mentnan, kote m vle rive avèk nou, m kwè se nan paj, ok. Mwen pral mete link sa a pou w antre, men m pral montre w tou kijan pou w fè l. Sa se www.eminifxreceivership.com. Men w pa bezwen enkyete w pou sa, m pral montre w kijan pou w antre tou, m pral voye link la ba ou. Men se sou link sa a, gen de bagay ou ka fè. Ou ka antre sou link sa a, w al update enfòmasyon oubyen w al bay enfòmasyon w, oubyen si yo te voye yon imèl ba ou ane pase ant jwen, jiyè, out, y ap voye yon lòt imèl ba ou ankò. Mentnan ou gen dwa pa tann yo voye yon imèl ba ou, m ap montre w kijan pou w ale sou website sa a pou w ka ranpli 4 ou 5 enfòmasyon ki enpòtan. Ok. Mentnan m te wè yon 90 jou, m bezwen tounen sou li pou m esplike nou sa 90 jou a vle di. 90 jou, ok. Apati moman, nan moman kote desizyon sa li efektiv, moun ki te bay kòb yo, yo gen 90 jou devan yo, 90 jou fran pou yo soumèt enfòmasyon. Poutèt sa m di, m bezwen 90 jou a menm pou m montre nou li, paske m te li l la. Paske si w kite 90 jou sa a pase, ou gen dwa rate posiblite pou w jwenn yon ti kòb si yo t ap ba ou li. Mentnan, kisa pou nou konprann? Ok, men 90 jou a, e li m t ap chèche. User yo, nou dwe aktyalize tout enfòmasyon nou. Mentnan, men 90 jou a. Men sa 90 jou a vle di. Aprè desizyon sa a antre an vigè, sa vle di aprè li efektiv, tout itilizatè yo ki te gen kòb nan Gemini FX, ki toujou gen kòb nan Gemini FX, yo gen 90 jou pou yo verifye enfòmasyon yo. Poutèt sa m di w, m pral tou montre w kijan pou w fè premyè pati a la, paske lè m ale sou website la, gen, m poko wè yon pati ki update, men mwen wè, m poko wè yon pati ki lye avèk enfòmasyon sa dirèkteman, yon lòt seksyon, men m wè yon seksyon ki di pou update kontak ou. Se di si nou update kontak, nou mete non nou, nou mete siyati nou, nou mete email nou, epi nou voye l ba yo, sa vle di yo menm lè y ap ekri lòt moun, lè yo pral, paske kisa yo pral fè, yo pral ekri nou, yo pral ekri moun ki te nan Gemini FX, y ap voye yon link ba yo. Konprann sa byen. Y ap voye yon link ba ou pou w antre sou link la. Mentnan sa m pral fè pou nou jodi a, m ap ba nou fason pou nou update, m ap montre nou fason pou nou update enfòmasyon nou. Sa vle di, lè y ap voye email, wa va resevwa email. Tout moun, sa m pral montre la se pou tout moun ki nan Gemini FX. Menm si w te mete lajan pa mwayen kripto oubyen w te bay yon moun li, sa m pral montre w la ou dwe fè li. Men m te vle eksplike nou byen pou nou konprann sa k ap pase a. Se 90 jou. Se di si 90 jou a se apati de out, 10 out la, nou wè lè desizyon an pran 10 out. Sa vle di ke si nou fè 10 out, Septanm, oktòb, zòn novanm yo la, kòmansman novanm, 90 jou ap fini. Ok. Avan nou abonde plis, m pral montre w, tout sa yo se eleman m ap gen pou m eksplike nou ankò, paske l gen anpil bagay ladan pou nou konprann. Men m gentan ba nou kle a, kle a. M gentan ba nou kle sa pou nou konprann, se ke desizyon jij la pran an, li bay receivership la otorizasyon pou l kòmanse kolekte enfòmasyon epi pou l konnen kijan l pral remèt moun yo lajan an. Ok, kounye a la nou pral antre nan paj. Sa se paj receivership la. Paj receivership la, se ladan m pral montre nou kijan pou nou update. Nou wè pati sa, lè nou rive nan paj receivership, sa se paj receivership la menm. La pa gen chemen kwochi. Si w bezwen wè tout enfòmasyon yo pral case la, enfòmasyon sou case la ou pral la, tout desizyon yo pran nou pral la, lajan sa ki disponib, kesyon k poze, men kote nou prale jodi a, se la nou prale. Nou prale la, kote ki di Update contact information. N ap fè sa pou si, pou lè yo pral voye email, pou si yo potko voye email ba ou, pou yo voye l ba ou. Mwen m te ka ankouraje tout moun pou fè li. Poukisa w dwe fè l? Paske menm si yo te voye email ba ou ankò, kounye a si w fè l ou mete ou ap, dayè li di update pou aktyalize enfòmasyon w. Li trè fasil. W ap mete non w la, la w ap mete non w, w ap mete siyati w, w ap mete imèl ou. Sonje byen, imèl, se nan imèl y ap ekri w. Epi nan imèl la, y ap voye yon link ba ou. Si w sonje username EminiFX ou, mete l la. Si w pa sonje l, ou pa bezwen mete l. Mete adrès lakay ou, mete nan vil ou, mete adrès konplè epi apre sa w di submit. Poukisa? Sonje byen sa òdè a di. Men sa òdè a di. Òdè a di, li bay receivership la otorizasyon, li apwouve receivership la pou l kòmanse idantifye e verifye moun ki te bay kòb. Nou p ap di moun ki te bay kòb, men moun ki te fè tranzaksyon. Si w te bay kòb, oubyen ou te retire kòb, oubyen ou te bay kòb ou potko retire kòb, yo pral idantifye w. Se kounye a. Pi gon moun al di l te voye enfòmasyon deja kounye a. Non, non. Alò, si w pa bezwen kòb ou. Mentnan, receivership la, lè l fin kolekte enfòmasyon an, li pral deside ki pa li pral fè ankò. Men gon ti bagay m vle pataje avèk nou. Ban m ale nan EminiFX, gon zanmi k voye yon imaj ban mwen. M pral eksplike nou ti bagay nan imaj sa a. Men ni. Ok, sa se yon imaj yon zanmi voye ban mwen ki te nan EminiFX. Epi, m pral eksplike nou. M efase sa a pase pou non l pa parèt. Konprann byen. Si nou pral fè yon analiz, paske m pa vle pou pyès moun kòmanse mete yo emosyonèl pou nou panse nou pral jwenn tout lajan. Ann di pa egzanp, moun sa a, an total lè w gade la, ou wè l te gen yon total 13 900 dola nan EminiFX. Li te genyen lajan sa a, pa vre? Lajan sa a l te genyen nan EminiFX la, ki sa k pase? Sonje byen, si moun sa a, li te ka mete 10 000, m pa konnen, men nan moman EminiFX tonbe a, se lajan sa a li genyen. Piga w panse, lè EminiFX la tonbe a, si w te gen 13 000 dola, tankou moun sa w pral jwenn 13 000 dola w. Pase nou pa fè sa pou nou fè moun emosyonèl, nou ap fè l pou nou update enfòmasyon avèk ou. Kisa k ka pase? Fòk ou sonje y ap pale de prèske 60 milyon dola Eddy Alexandre kolekte. Men, receivership la, li pa gen tout 60 milyon an nan men l. Sa se premye bagay pou konnen. Dezyèm bagay pou konprann, receivership la, se yon administrasyon li ye. Pati travay y ap fè pou yo administre tout lajan k nan men yo a, e nan lajan ankò y ap touche ladan. Kisa sa vle di? Sa vle di lè receivership la fin analize chak itilizatè, chak moun ki te bay kòb, youn apre lòt, se lè sa yo pral deside konbyen kòb petèt yo ka ba ou, oubyen si y ap ba ou. Men li nesesè si yon moun ou vle ti kòb la pou ou, nòmalman, ou fè pa sa m di w la. Kounye a m pral montre w kijan pou w fè l depi nan kòmansman jiska lafen. M pral ouvri yon lòt rido. Ban m mete l la pou m di eminifxreceivership.com. M mete l la. Ou wè, li voye l ban mwen dirèk. L ouvri website la dirèk. Si se premyè fwa ou pral ladan l, li gen dwa pa ouvri l dirèk. Lè l fin ouvri website la dirèk ba ou, sa l ouvri l dirèk e pase m ladan deja. Ban m al fè youn kote l pa ouvri l dirèk, paske l ka annik voye l. Li ka voye al chache l sou Google tou. Men depi w chache l sou Google, w ap jwenn li. Men nou wè sa m te mete la, m pral fè l ankò pou nou konprann byen. Ou wè? Mete Emini, li deja la. Ou wè? Emini FX. Receivership.com. Si se premye fwa w ap mete l, ou ka mete www.eminifxreceivership.com, epi ou ba l enter, li voye w nan website la. Sa e konsa ou pral fè yo idantifye enfòmasyon w. Kounye a la, kote ki di aktyalize kontak enfòmasyon ou, kontak ou, update, ou klike sou update la la, li ouvri sa ba ou, men lè l fin ouvri l, si w pa gade byen, w ap panse l pa ouvri l, fò w fè yon ti ale anba, w ap wè l ba ou kote. Kounye a kisa l di w? Li di, The receivership is not yet begun a claim submission. Ou wè menm sa n t ap di nou talè a? Receivership la, li poko voye, li poko kòmanse pou aplike, li poko voye lèt yo. Li di lè w konplete fòm sa a, sa pa vle di se ou konplete l pou afè, pou yo, pou l di konbyen lajan w te genyen. Men kote m te vle rive kote nan, li di kou kòt la apwouve claim process, lè kòt la li apwouve claim process la, lè sa a n ap voye on notis aplikasyon bay tout moun. E lè and will be available, e lè sa a l ap disponib sou website sa. E poutèt sa m di nou, sa nou pral fè la a vrèman enpòtan. Sa se pa claim nan li ye men n ap aktyalize enfòmasyon nou lè yo pral voye, pa pèdi tan, lè yo pral voye email pou yo ka voye email ba ou. Si yo pa voye email ba ou tou, m ap vizite website sa a souvan avèk nou, m ap toujou fè ti videyo, m ap akonpanye nou pou jis lè lajan kòmanse jwenn tout update ki genyen sou website sa a, m ap fè nou konnen. Piske website la an anglè, gen anpil moun ki te nan EminiFX ki pale anglè byen, nou ka vizite website la tou. Sa li trè enpòtan pou nou konnen, sa se pa bagay ki ansyen, se bagay kounye a la, ou wè sa l di w la, li di w, lè kòt la apwouve claim nan, y ap voye notis ba ou. Enben, kisa n te montre w la ki fèt le 10, men ni wi, le 10 out 2023. Ou wè jodi a, jodi a nou 12. Sa vle di jedi 10 la, kòt la li apwouve li. Lefètke kòt la li gentan apwouve, se sa yo t ap tann pou kòt la apwouve. Kounye a kòt la vin apwouve l, ou menm pa pèdi tan, kouri vin la mete enfòmasyon ou. Enfòmasyon pou yo jwenn ou, pou yo lokalize w si y ap voye yon imèl ba ou. E pa si, y ap voye yon imèl bay tout moun ki gen enfòmasyon yo la. Depi w gen enfòmasyon la, y ap voye yon imèl ba ou. Mentnan, nan imèl sa a, sa pou nou konprann, ban m tounen sou dokiman an. Nan imèl la ap gen yon link. Epi link la, l ap pèmèt ou antre dirèkteman pou fè yon aplikasyon. Mentnan, m pral reponn yon kesyon petèt ou pa poze m. Ou, e si yon moun ta di, e si m pa gen òdinatè? Ebyen, nan imèl y ap voye w la, aplikasyon ap pèmèt ou itilize selilè w tou. Paske youn nan bagay m te wè nan paj 15 la, lè yo t ap pale de portal, kreyasyon website la. Paske yo mande receivership la pou l gen yon website, epi pou website la li fleksib, men ni, wè. Ok, paj 5. Li di, fò l fè yon portal, m te wè yon lòt kote ki di portal, men sa e prèske menm bagay la, pou l verifye l. User update, ya, pou yo update enfòmasyon. Pou yo bay enfòmasyon which may provided by the user and support user update. Ok. Website la. Ok, portal. Men e la m te bezwen rive a. Nou wè a portal. Verification. Aprè m fin fè sa, n ap fini videyo a paske m pa t vle fè yon videyo ki long. Men sa trè enpòtan. M pral fè ti videyo ki pi kout. Verification of user contributions. Se la a pou konprann. The following procedures are approved. Ou wè sa nou di w la? Yo apwouve li. Mentnan, receiver a, li dwe fè yon portal. Yon portal se website sa a, men portal la. Se website sa a. Nou sot montre w la. Portal la se website sa a. Website sa a li dwe fleksib pou yo, pou yon moun, menm si w gen òdinatè, menm si se yon selilè w genyen, pou ka gen aksè avèk li. M ap fin li ti bay kote k di portal la pou nou ale. The receiver shall establish the portal for user, for use by users to verify their transaction and provide users updates. Sa, li fèt deja. Kote l fèt deja, sa vle di receivership la, l ap travay. Men kote l fèt deja, li gen dwa fè pou update, li gen dwa ba w kote pou update enfòmasyon yo. Portal. Li di receiver a, li dwe itilize tout fason ki posib. E men kote m te vle rive avèk nou. The portal will be updated to users on both desktop computer and certain mobile phones. Kisa sa vle di? Portal sa a nou t ap gade la, ki se website la, ki se paj entènèt la, li dwe disponib ni pou moun k ap itilize òdinatè laptop oubyen òdinatè, gwo òdinatè ki desktop yo, oubyen sètèn telefòn. Se la n ap kanpe avèk ou pou nou pa fè ti demonstrasyon an long, men nan sa nou di w la gen 3 a 4 eleman pou sonje. Si w pa vle sonje anyen ditou, annik sonje sa a sèlman. Ou wè? Si w pa vle anyen, si w pa vle sonje anyen ditou, annik sonje w ap vini sou website ki di eminifxreceivership.com, w ale kote ki gen update contact information, ou mete kontak enfòmasyon, si w vle, si w pa sonje user, ou pa bezwen mete l, men sonje trè enpòtan pou mete email ou, epi ou soumèt li. Sa sèlman w sonje l,